Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi. Sa misye dwe ap vann la? Ou pa ka manje, rele m la. Yo, sa gen la? Non, anfòm wi baz mwen. Sa w ap vann la? M ap vann grenn. Grenn, zo bagay. Ki tip de grenn ou gen la? M gen gwo grenn, m gen ti grenn. Ban m montre w, nou pa nan bagay, blòdè pa nan. Blòdè pa nan bagay pale anpil. Wè sa m di w la, sa vle di ke lè m di w yon bagay, fò m ka pwouve w sa m di w la, ou konprann? Men ni, men ni, sa e ti grenn nan. Sa a li ti piti, ou gen dwa vale l. Men ni, sa a li menm, se gwo grenn. Men ni, gwo grenn nan. Si w pa ka vale gwo grenn sa, ou gen dwa souse l. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. E poukisa ti grenn nan bon? Sa a li menm, li bon pou je fè mal. Sa a li bon pou do fè mal li menm. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke bon bagay, bon bagay efikas. Pa gen bagay machòkèt la, e bon bagay n ap fè nèt. Ou wè sa m di w la? E konsa, afè nou toujou bon. Ah, non, monchè, ou konnen, monchè, fò e jèn kore jèn. Bon, ou pa gen kòb pou m ko ni? Ayisyen konn gen ni maklouklou gen, monchè, men ni. Sa a, li bon pou maklouklou. Wè li 6 grenn, bon bagay. 6 grenn, efikas. Ou wè sa m di w la? 6 grenn sa a, w ap peye l 5000 pèso. 5000 pèso? 5000 pèso baz, gade, wè nou pa nan ni pale, paske ti jèn ou ye, m desann ni pou ou, wè sa m di w la? 5000 pèso. Nan famasi a m fini menn. Oh, oh, ki mele, ou pa vle achte l, w a rete maklouklou la nan dèyè baz. Oh. Oh, oh. Fè bagay, lè w jwenn bon medikaman. Pito m ta nan men men. Oh! Epi w t ap fè reklamasyon, yon vye 5000 pèso tou chire nan men w, bay sa e pa bay, y ap menm pran nan men w. Sa gen la menn. Kòm se premye vann, kòm se premye vann w ap vann, e m ap oblije ba ou l. Epi, wè sa? Sa gen ankò menn. Men ni, sa e deskripsyon an. Youn maten, youn a midi, youn aswè. Ou tande sa m di w la? Oh, gad yon istwa, yo di m se sa e pou mwen l te ye. Boum! La, m gentan fè kòb manje a la. Ya, paske konnen nèg pa chita. Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m la, rele m la, rele m la. Shit man. Sa w vle la la man? Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m. Ou gen je fè mal, rele m. Ou gen do fè mal, rele m. A misye ap rele la. Yo, yo, yo. Yo, m balo men. Sa gen ti jèn. Anfòm, anfòm, anfòm. Sa k pase, papa? Ou konnen, nou poze, nou poze. Yeah. Sa w ap vann la? Monchè, grenn m ap vann la, grenn. M ap simaye grenn nan tout peyi a. Chaje, ou pa ka dòmi, ou pa ka. Ay, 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 gade. Si w gen je fè mal, ou gen do fè mal, gade, ou gen senti fè mal, ou pa ka manje, rele m gen solisyon pou tout moun nèt. Ban mwen, ki grenn ou gen la? Ban mwen, ban mwen konprime yo. Se fòt pa di grenn, monchè. Konprime. Bagay kreyòl n ap pale, monchè. Nou pa nan sesi, sela, bagay, wè. Wè. M gen ti grenn, m gen gwo grenn. Yeah, bon, m poko menm di w ki grenn m bezwen an menm. Non, men wè sa se ti grenn nan. Ou gen dwa vale l. Gwo grenn sa a, ou gen dwa souse l. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, nou menm, e konsa nou jere moun nan sosyete a. Nou pa kite anyen mal pase moun. Se sa l ye. Bon, ou konn ki konprime m bezwen la menm? Di m non, konnen monchè. M bezwen konprime menm pou movèz alèn menm. Movèz alèn? Wi menn. Movèz alèn, ou pa konn sa k movèz alèn nan? Non m pa, ou konnen mwen. Non m pa pale, m pa pale bagay sa yo. Di m bagay la byen m ap bay. Movèz alèn menn, moun ki gen ti odè nan bouch menn. Ah, ok, ok, m konprann sa w ap di a. Monchè, non, mwen, non, non, ah, m konnen sa w ap di a monchè. E Ayiti monchè, e de dyòl santi w ap di a. Ah monchè, sa se pou mwen avè mwen frè. Non monchè, pa ranse monchè, ban m m gen konprime pou tout moun pase yo voye non pou n sove kominote ayisyen an. Ban m moutre w. Sa vle di medikaman yo anpil. Epi pou m byen di w frè m, e pa pou mwen m ap achte konprime a non apa, pou yon kouzen m wi frè. Pou yon kouzen m ap achte konprime a. Men ni, wè sa. Men granmoun. Men granmoun sa k ap sove. Talè a m wè bagay la nan men w w ap chache bagay sa. Non, ou konnen plizyè, m pa ka pran chantiyon pou m ba ou monchè. E plizyè li, ou konn sa m di w la? Men. Konbyen w ap vann sa la? Sa, li pa vann chè. Paske ou konnen maladi sa. Non, maladi sa e maladi dòl. Li ka vann li chè wi, men ou konnen ti jèn a ti jèn, li gen dwa pa vann ou chè. 7000 pèso. 7000 pèso. 7000 pèso. Non, mwen, si w pa vle achte. Kòm m bezwen konprime a menn, paske li enpòtan pou m achte l pou kouzen m nan menn, banm, banm, banm. Bous ou chaje, papa. Non, monchè, e pa bagay pou wè, frè. E pa bagay pou wè, frè. Jere m, jere m, jere m. E achte w ap achte, pa vre? Jere m, jere m. Tann, tann, tann. Ok. Yeah, man. Ebyen. N ap wè? N ap wè, frè. M ta swete w vann byen, frè. Ok. Rès konprime yo, bon, bon. Bon wout. Yeah. Yeah. Yo, yo, baz. Patnè pa m, m pale w. M pale w. M pale w. E, eskize m wi si m rele w tounen la ankò. Pou kiyès ou di konprime a ye? Pou kouzen m? Poukisa? Non, m t ap di w m gen yon lòt katon la toujou, si w pa t ap tou fè demand pa w la tou. Gad kòman yon nèg frekan, menn. Pou kouzen mwen, menn, m di w konprime a ye, menn. Ebyen sa m di w, e pou djòl santi wi m di w konprime a bon. Ban mwen vye konprime w la, menn, papa m bon. Ah, misye fache, menn. Apa Ayisyen pa renmen. Apa Ayisyen pa renmen lè moun pale de li. Men tande, ou pa ka manje, rele m la, rele m la, rele m la. Ou pa ka dòmi, rele m la.